Ou gen dwa wè yon medsen, ou anvi vin medsen tou. M dakò, se vre, se vrèman byen. Men si w pa ka vin medsen, kisa k pase? Gen lòt chan ke w kapab evolye ladan l. Si w pa ka vin yon bon enjenyè, gen lòt chan ou ka evolye ladan l. Ou ka kontremèt. Ou ka kontremèt. Èske ou ka yon bon bòs mason? Bon bòs mason. Èske ou konprann? Ou ka yon bon chapantye. Ou ka yon bon manèv tou. Yon bon manèv. E konsa tou, ou ka yon bon moun tou k ap design rad, èske ou konprann, pou moun mete sou yo. Ou pa bezwen Himalaya de konesans pou sa. Sof ke ou bezwen yon atitid, ou di bon, si entèl fè l, m ka fè l. Bonsoir et bienvenue sur Haïti Découverte. La toponymie est une discipline linguistique qui étudie les toponymes, c'est-à-dire les noms propres désignant un lieu. Alors, par toponymie, Mirebalais a reçu ce nom de l'immense quantité d'animaux sauvages que les premiers Français y trouvèrent sur l'île et qui leur rappelèrent le petit Mirebalais de Poitou, département de France. Justement, ou sou Haïti Découverte, nou nan Mirebalais, jodi a se 24 out 2022, nou alavanvèy fèt Sen Lwi Wa de Frans nan Mirebalais, atmosfè la deja festiv. E pa bliye byen Haïti Découverte se yon lòt vizyon, yon lòt reyalite peyi Dayiti. Jodi a Haïti Découverte gen privilèj pou l prezante Mesye Gabriel Marseille. Gabriel Marseille, ansyen anseyan nan lycée de Mirebalais, ansyen depite. Bonjour. Bonjour, Mesye Cadichon. Se yon plezi pou Haïti Découverte resevwa w jodi a. Se yon plezi tou pou mwen. Mesye Gabriel Marseille, briyèvman, yon ti prezantasyon, yon ti prezantasyon de Mesye Gabriel Marseille. E Gabriel Marseille se yon natif natal Mirebalais, ke mwen fèt la, mwen grandi la, m al lekòl primè, segondè bò isi a. Epi m se youn nan moun ki patisipe nan yon pakèt aktivite sosyal lè m te jèn. Mwen se mizisyen tou, e m pase prèske tout jenès mwen, apati de mwayen 2, m ap jwe mizik legliz Sen Lwi. E menm lè gen de nivo m te rive, m pa t janm lage gita, m te toujou ap jwe gita nan legliz lan. E kòm mwen di, mwen fè etid primè m nan Lekòl Nasyonal Jean Philippe Do. Ok. E premyè ane jiska setyèm ane. M fè etid segondè m la nan lise a de la sizyèm a la reto e m fè filo nan lise Jean Jacques Dessalines, Pòtoprens, an 1986. De la etan, difikilte politik yo pèmèt ke n te retounen isi e nou gen de twa dinamik jèn nan jenerasyon m nan ki te vrèman enterese aux choses de l'esprit. Nou te di bon, pandan ke n ap bay sipò nan kominote a, n ap al lekòl Pòtoprens chak wikenn. Nou te gen Francoeur Cantave, Franklin Joseph, te gen Joël Amboise, Judex Belotte, nou te de trè jèn pwofesè nan lise a. Epi chak wikenn nou desann Pòtoprens pou n al pran kou. E de la etan, kòm mwen di w, m gen plizyè chapo, m anndan legliz, mwen te ankadre jèn yo. Paske se youn nan bagay ke m te toujou renmen, ankadre jèn. Malgre m te jèn, men m konnen m te gen plis matirite, m te transmèt yo moso savwa. Donk, m te vin rive nan legliz lan, mwen te vin prezidan komite pastoral tout jèn yo pou tout Mirebalais, enkliyan lè 4 seksyon kominal kote ke te gen chapèl nan chak seksyon kominal sa yo, mache monte komite jisteman pou te kapab sipòte legliz lan, pou legliz lan te tounen yon legliz vivant. Donk, kòm mwen di, mwen te pase nan lise a kòm pwofesè, mwen te anseye literati ayisyèn a fransèz de la twazyèm a la reto. M t ap prepare elèv pou bakaloreya. Epi, an 95, apre retou a lòd konstitisyonèl, kòm yo te toujou di a, moun Mirebalais te deside, avèk yon ekip, te gen ladan yo Jean Franchy Desgrottes, kèlke lòt ki te vin lakay mwen, ki te di, bon, pou wòl ke w jwe nan kominote a, nou deside ke w ap kandida a la depitasyon. Ke m pa t dakò sa. Paske fanmi m fè politik, Jacques Chevrier se kouzen papa m, yo chak pitit yon frè, yon sè, li te depite Mirebalais. Gran gran papa nou, wè, te depite Mirebalais. M gen gran frè m ki te majistra Mirebalais. Donk se yon fanmi ki fè politik. Men m te trè pridan. Lè m pa t deside pou m te fè sa, mesye yo te met anpil presyon. M di, pa gen pwoblèm, m ap fè yon manda, epi apre sa, m ap rale kò m nan politik. Donk, an gwo, m ka di se Gabriel Marseille sa. E lè m te depite, toujou enterese aux choses de l'esprit, mwen te ale nan fakilte de dwa pou les sciences économiques. Men, jan nou te wè klima a, lè w rive, ou chita deyò, ou sot nan palman, ou vini, ou chita deyò, nan gril, w ap gade, tèlman sal yo boure, w ap pran kou deyò a. M pa t santi m konfòtab. Epi m t ale nan inivèsite Kiskeya, kote ke m fè syans ekonomik e administrativ. Vrèman, ou gen yon pakou ki vrèman eksepsyonèl nan Mirebalais. Men jan nou te anonse l la, fèt patwonal Sen Lwi, Wa de Frans, p ap lontan rive la, se 25 out. E, Mesye Marseille, se kisa fèt Sen Lwi reprezante pou ou? M grandi nan Sen Lwi. Manman m se te manm legliz lan, li te fè pati de la Sainte Famille. Nou grandi depi nan mès 4 è lontan. Depi 5 è di maten, avan 5 è di maten, 4 è di maten, fò manman m al fè chaplè. Tout timoun, menm lè dòmi nan zye w, li leve w pou n al legliz lan, pou n kapab chemine nan kesyon bagay espirityèl sa a. Donk, nou vin tounen yon rat legliz lan. Donk, sa vle di fèt Sen Lwi, li tradui yon pakèt bagay pou mwen. E m santi se yon fyète pou mwen ane sa a ke m nan fèt Sen Lwi, paske depi lè m te pran egzil an 1999, avril 99, se pou la premyè fwa m ap pran fèt Sen Lwi. E m santi kòmsi m patisipe nan tout aktivite ki gen anndan legliz lan. Donk, m retwouve m. E fèt Sen Lwi gen yon laj eko, gen plis machann ki vini, fèt la gen yon pli laj anplè, se kijan w apresye sa? Dans le temps, lè yo te pale de fèt Sen Lwi, tout moun te konnen se te bò Madan Maks la, ansyen depite Mirebalais, ki te gen yon espas ki vrèman atreyan, ki te kapab resevwa tout pèleren ki vini, espesyalman de moun ki vin fete, ki vin nan bal. E lè sa a, m te timoun, ou te kapab mache nan vil la, sof ke devan legliz lan, te toujou gen yon ti vakam ki pa t gran jan m wè l jodi a. De machann ki te gen la, lay pistach, lay tablèt, èske w konprann, dous e wayal, se sa k te genyen devan legliz la avèk yon ti lanp grenad. Men jodi a bagay yo chanje. Men jodi a la, lè m vin la, sa epate m pou m ap gade fèt Sen Lwi. Ou di mwens Mirebalais ou te kite a pa lou. Non, se pa li, se yon lòt Mirebalais. Donk, e m mache Mirebalais tout a longueur de journée. Pa gen yon moun ki konnen m, paske prèske tout moun m rankontre yo, se pa jenerasyon m, e m gen yon ti tan deyò. Donk, m santi ke fèt Sen Lwi al pran yon lòt ekstansyon. Se byen. E nan entèvyou a, ou relate ou se yon anseyan de karyè. E èske jounen jodi a, daprè ou menm, nan domèn edikasyon, èske nou an regresyon oubyen nou fè pwogrè? E, swivan analiz ke m fè avèk sèten kamarad, m panse se yon edikasyon a repanse. Paske lè m kite edikasyon bò isi a an 95, fò ta di m wè ke nou fè bak. Lè m ap konpare ansyen elèv mwen yo pa rapò a elèv ke m wè jodi a, e swa lan tribinal sivil la, sòti nan jij, anpil jij ki pase la a, e nan tribinal sivil la, l pa p egziste san jij yo avèk avoka yo. Majorite avoka ki la a, ki gen renon ekstwòdinè nan vil la, yo tout se elèv mwen. Donk, m toujou santi m fyè par le fait que enstitisyon yo, m pa gen youn ladan pou m pase ladan pou m pa jwenn elèv mwen. E lè w ap pale ansanm avèk yo, konparativman avèk nouvèl jenerasyon sa a, ou wè se de bagay, se la nuit et le jour. Se la nuit et le jour. Donk, m panse ke mwen, m vle retounen. E lè m retounen, e kòm benevola, m ap vle bay yon ti patisipasyon, men se o nivo primè. M t ap vle retounen pou m rantre nan primè, bay sipò mwen, sitou nan kad edikasyon sivik. Donk, m panse, jan w sot di a, kesyon w sot poze m nan, se yon edikasyon a repanse. E li pa yon konklizyon, li pa yon konklizyon pesimis bò kote m, men se yon konsta lisid. E klèb literè yo disparèt. E nou wè yon jenès kòmsi ki lage a li menm, konprann. E pa egzanp, gen bibliyotèk ou pa wè jèn frekante bibliyotèk ankò. E jèn itilize rezo sosyo yo pou zen. A, se, pou mwen menm, se yon edikasyon vrèman ki toutafè a repanse. A repanse. Efektivman, e m fè konsta a tou. M ap sonje lè m trè jèn pwofesè nan lise a, trè dinamik, anndan legliz lan trè dinamik, nou te fè yon envantè o nivo legliz lan atravè jèn yo. Te gen kiwo, te gen mèj, te gen yon pakèt lòt gwoup. Nou te jimle kèlke jèn nan yon asosyasyon ki rele JECMIR, ki egziste jiska prezan e ki pran nesans la anndan legliz lan le 2 jen 1985, lè sa m t ap fè reto. Nou te wè kisa jèn yo te ka bay. Nou te vle regwoupe yo nan yon asosyasyon kote ke nou ka fè refleksyon ansanm. Tankou jan w sot di a, klèb literè ki vrèman se yon espas. Te gen jeu de correspondance tou. Wi, te gen jeu de correspondance. E nou te konn òganize sa anndan lekòl yo. Ou ka konprann jeu de correspondance yo, li te vrèman mete elèv yo nan yon tranp kote ke yo fè plis efò. Par le fait que yo konnen yo gen des textes ke y ap ekri, èske w konprann, pou y ap distribye antre yo, jiskaske yo rive nan dènye jou a. Nou te konn fè l nan lise a, sou yon fòm de découverte. Yo pote kado nan dènye jou a, se lè a moun nan pral dekouvri kiyès ki te zanmi n nan. E ansanm de dokiman yo, nou te konpile yo, jisteman pou n te, nou pase men ladan yo, nou fè ti koreksyon, jou dekouvèt lan nou retounen n ba yo. M panse se te yon bagay ekstwòdinè ke l te ye. M pral di w yon bagay la, antank anseyan ki pral atire atansyon w. E lontan, lè w gen ti zanmi w, lè samdi, e w al nan gwoup de travay lakay li, paske nou chak gen yon jou, e yon samdi pou nou youn al lakay lòt. E ou te konn wè paran, lè konsa yo fè ti manje a midi pou nou manje, ou konn wè paran, tanzantan paran ap fè konsa, l ap siveye ti fransè timoun yo ap pale, l ap siveye ti konvèsasyon timoun yo. Jounen jodi a, bagay sa a Li disparèt. Disparèt, wi. Yeah. Timoun yo pa pwogrese menm. Se vre. E paran vin, bon, mwen pa konnen, nouvo paran ki gen la yo, m ta ka di se de moun, nou ta ka remonte nan zòn 35, 35 an yo, jiskaske n ta rive, paske m wè jèn yo fè pitit trè bonè tou. Yo jèn, yo ta sipoze enterese a lòt bagay, men ou wè timoun nan a 15, 16, 17 an, 18 an, li gen yon lòt timoun nan men l, li tou l se yon paran. Yon paran ki leve nan yon espas kote ke se la grande liberté, timoun nan kòmsi pa gen yon paran ki t ap kontwole l tankou jan w ap di a. Paske paran ki te konn ap kontwole nou yo, ki t ap swiv lè n ap pale, fot gramè yo, e akò patisip pase yo, èske w konprann? Paran sa yo pa t gen yon pakèt nivo non. Se de moun ki te fè mwayen 1, mwayen 2, se brevè ke yo te fè. Èske w konprann? Men yo te enterese ke pou pitit yo byen atikile lè y ap pale. Donk sa disparèt totalman. E gon lòt kesyon ke m ta renmen, yon lòt aspè m ta renmen ajoute nan deba a. Jodi a, li plis fasil paske nou genyen tout bibliyotèk yo. Èske w konprann? Se bagay virtyèl ke yo ye. Alò ke dans le temps, se ansyen kaye devansye nou te konn itilize. Ansyen liv yo. E pa t gen bibliyotèk. Se youn nan rezon sa m di w, jounen jodi a, jèn yo fè entènèt, e pa pou al nan bibliyotèk virtyèl yo, pou yo fè zen sou Facebook. Se sa. Se sa. Donk, sou rezo sosyo yo, chèche zen, men yo pa aprann bagay ki pou konstwi yo. Wi. E si w ap gade rezo sosyo yo jodi a, m al lekòl lòt bò a tou, ou pa bezwen al lekòl la, nan inivèsite a, jou ou kòmsi ou pa gen klas, menm lè w sòti nan klas la tou, fò w al nan library a, nan bibliyotèk la pou w al fè rechèch. Menm lè w gen yon ekip de sipò k ap ede w, èske w konprann, atravè devwa ke w ap fè, tout yon seri de bagay. Men, ou gen entènèt lakay ou, si w menm lekòl la, ou ka ale nan Se yon nouvèl teknoloji. Se yon bagay ekstwòdinè. Yon bagay ekstwòdinè. Men m si ke timoun isi yo, espesyalman jèn kounye yo la Ayiti, yo itilize resous sa a movèzesyan. E ki se yon katastwòf, paske yo pa grandi. Yo ka grandi nan yon nivo, e yo gen tout mond la avè yo. Si mwen avè w, dan le tan, nou te jwenn espas sa, m panse ke nou t ap fè mèvèy. Èske w pataje kliche sa a, e se ki sa l ye? Edikasyon se vektè tout devlòpman. Ò, yon jenès ki pa kwè nan edikasyon pou yon demen miyò, se ki direksyon jenès sa ap pran? Bon, edikasyon se baz tout sa n ta kapab rele devlòpman atravè lemond. Yo mete anpil anfaz sou sa. Donk, si w pa enterese a edikasyon jodi a, ou se yon moun ki vwe a lechèk. Ou ka echwe dans un certain sens par le fait que jodi a, chans moun yo, mond lan vin tounen yon vilaj global, yon pla men. Donk, ou ka edike tèt ou san ke w pa chita devan yon pwofesè. Gen posibilite sa a. Paske n ap gade maladi sa k sot pase la, tout timoun te chita lakay yo. Si pa t gen Zoom, li t ap vrèman difisil, ou konprann, pou ke timoun yo te kapab boukle ane akademik yo, ke l o nivo primè, ke l o nivo segondè, ke l o nivo inivèsitè. Donk, mwen, m panse ke edikasyon se lakle. Si l'instruction est un trésor, l'éducation en est la clé. Si pou w devlope nan vi a, ou rejte kesyon edikativ yo, se ke ou mèt di se lave men siye atè pou ta kapab devlope, pou ta kapab gon chan ki ouvè avèk ou menm. Li pa yon sekrè pou pèsonn moun, Ayiti se yon peyi a predominans jèn. Sa vle di 70 pou rive 75 pousan Ayisyen an aj de pwokreye, sa vle di jenn gason avèk jenn fi ki kapab fè pitit. Ò, anpil Ayisyen gen tandans konplekse vi yo. E m pa raple m non djaz la, men sa toujou nan tèt mwen. Moun ki konplekse vi yo twòp toujou mouri kokobe. E antank anseyan, paske menm ke w pa anseye ankò, men w toujou anseyan, paske ou anseyan pou lavi. Wi. E menm anseyan, ansèyman se yon fòmasyon kontini pou tout lavi. Selon ou menm, Mesye Gabriel Marseille, ki jan yon moun ki konplekse kapab libere l de eto sa a, ki se yon andikap pou moun nan reyisi vi l, selon ou menm? E m ta kapab, pou m bonde nan sans ke w ap bonde sou kesyon konpleksite a, moun p ap evolye an vaz klo, nou tout nou konnen sa. Nou tout nou viv an kominote, nou tout nou viv nou nan sosyete a. Youn depan de lòt. Youn depan de lòt. Donk konplèks lan l gen de aspè ladan l. Konplèks lan l gen dwa yon konplèks denferyorite, e konsa l gen dwa yon konplèks de siperyorite, sa depan de nan ki chan ou wè w ap evolye a. E enfliyans sa a, mwen viv li, e li konn sòti nan paran yo. Gen de paran ki konn, depi timoun ap leve l, tou konplekse l. Li mete yon konplèks denferyorite lakay li, kòmsi m ta di w, li tou di w a, se malere nou ye. Kote kòk ap plimen, kote kodenn ap plimen, poul pa la. Sa vle di nan menm ti anviwònman, vwazinaj yo, ti fanmi yo, konplèks denferyorite a, li gentan enkane nan timoun nan. Sa pral mande yon pakèt travay pou timoun nan retire l lakay yo. E sa te rive m tou, par le fait que mwen leve avèk manman m, paske papa m mouri m te gen 9 an. Nou leve avèk yon granmoun ki solid. Pou yon granmoun fi leve 3 gason avèk sa l ba nou kòm edikasyon, se te yon bagay ekstwòdinè. Ekstrawòdinè. Donk, men nou te ale odela de tout sa manman m te konn ap di, pou n pa al chita nan vwazinaj, pou panse ke n poko manje, pou yo anvi ofri nou bagay. Èske w konprann? Rete nan yon ti kwen poukont ou. Paske malere pa genyen, pa ka ap fwote a lòt moun. Men m te konnen m pa malere, par le fait que nou te plis entèlijan ke lòt yo. Si m plis entèlijan ke yo, kòman yo ka enfliyanse m mwen menm pou m konplekse pa rapò ak yo? Ou wè? Nou te chanje sa. Nou te chanje sa, nou konnen nou entèlijan, sof, ou te poze paramèt sa talè a, edikasyon kapab fè w pèse. Se pa moun ou ye a, mesye Cadichon, jodi a, se pa moun sa w te ye. Ou te yon lòt moun. Ou la avèk letan, ou transfòme, ou pase nan yon moul jiskaske w vin moun ou ye jodi a. Donk, mwen pa t ne depite, m pa t ne pwofesè. Men nan moul la, m di a fò m eksteryorize m pou m sòti nan konplèks denferyorite sa paran m te eseye anvlope m nan. Donk gen anpil lòt jèn ki kapab pa sòti menm jan avè m, ki leve avèk menm konplèks la. E m gen yon liv m ta renmen refere yo, ke m ap etidye aktyèlman la a, nan kad bagay ekonomi. Se Attitude 101 de John C. Maxwell. Ok, se sa. Dayè, li gen yon fraz ki, ke m toujou retni. Li di w, oui, l'attitude est contagieuse, en bien ou en mal. Elle est contagieuse si, pa egzanp, ou enfliyanse moun nan pozitivman, li menm sa pral pèmèt ke l sòti kote l ye a, e si w enfliyanse l tou negativman, l ap toujou rete nan menm kote ke l ye a. Donk, ansanm de moun k ap swiv nou la nan deba sa ke n ap fè la, mwen refere w liv sa, Attitude 101, li ka fè yon pakèt enpak, spesyalman pou jèn jodi a. Donk, mwen m panse ke kesyon konpleksite a, nou kapab venk li, si nou gen volonte. E nou ka ede jèn yo tou, pou n enfliyanse yo pozitivman. Nou gen yon sosyete jounen jodi a, yon sosyete ki gen yon gwo stereyotip ladan l. Tout moun fè menm bagay, kounye a nou tounen kana. Kana ki sa l ye, si manman an pase yon kote, tout pitit yo suiv li, tout moun fè menm bagay. Ò, jounen jodi a, ki sa yo aprann nou nan sosyete a? Fòk tout moun doktè, fòk tout moun enjenyè. Kòl lan kou, fòk tout moun biwokrat. Konprann? Kravat ap toufe yo. Ok? Tandiske lòt sfè daktivite yo nan sosyete a, ki se motè sosyete a, m pral di yon bagay la ki frapan. Sa p ap etone w pou wè yon machann akasan viv byen ekonomikman ke yon pwofesè lekòl. Sa ap etone w? Non, ditou. Manman m te konn fè akasan, monchè. M grandi avèk akasan. E sou katye lakay mwen, m leve nan ri Kapwa. Pa gen yon moun ki pa t konn Madan Bebe. Ou la? Chak maten avan n al lekòl. Akasan Madan Bebe. Anpil moun sot tout anba lavil la vini, vin pran akasan nan men manman m. Donk, cela veut dire que manman m reyisi atravè akasan an. Se ak akasan. Par le fait que nou grandi avè l, epi men ki moun ke n ye. M di w gran frè m te majistra Mirbalè, m te depite Mirbalè. Avèk kisa? Avèk akasan an. E m ta mande tout jèn jodi a, sa paran w ap fè jodi a pa enpòtan, men kote l vle w ale a se li ki enpòtan. E m panse sa se yon bagay ki enpòtan. Jèn yo konn gade sou pase yo. E se lè w te vini avèk stereotype la. Èske w konprann? Tout moun vle fè menm bagay. Si w ap fè l, fè l byen. Fè l byen, se sa. Kèlkeswa sa w ap fè, w ka reyisi ladan l. Ou se yon machann k ap vann mayi bouyi, fè mayi bouyi a byen. Ou kapab kreye yon kad trè alechan, epi lè fini w sòti nan sitiyasyon an. Ou pèmèt pitit ou sòti. Pitit ou gen dwa vin kèlkeswa sa l ye a. Se pa medsen. Dayè, kòm nou t ap pale de atitid, li kontamine moun, li kontajyez. E ou gen dwa wè yon medsen, ou anvi vin medsen tou. M dakò, se vre, se vrèman byen. Men si w pa ka vin medsen, ki sa k pase? Gen lòt chan ke w kapab evolye ladan l. Si w pa ka vin yon bon enjenyè, gen lòt chan ou ka evolye ladan l. Ou ka kontremèt. Ou ka kontremèt. Èske ou ka yon bon bòs mason? Bon bòs mason. Èske ou konprann? Ou ka yon bon chapantye. Ou ka yon bon manèv tou. Yon bon manèv. E konsa tou, ou ka yon bon moun tou k ap design rad, èske ou konprann, pou moun mete sou yo. Ou pa bezwen Himalaya de konesans pou sa. Sof ke ou bezwen yon atitid, ou di, bon, si entèl fè l, m ka fè l. Epi pou bani tout kesyon bagay konplèks yo, ou di entèl reyisi ladan l, mwen m ka reyisi ladan l. M pa gen okenn pwoblèm si m tounen Mibalè. M ka fè nenpòt ki bagay. Nenpòt ki bagay, absoliman. Donk, mwen, m panse ke kesyon stereotip lan se yon bagay pou n rejte, pou n pa nèg y ap fofile ladan l, pou n di tout moun pa bezwen medsen, tout moun pa bezwen enjenyè. Dayè, nan sosyete a, se sa ki ekilibre a, ki ekilibre vi a. Donk, ou bonde nan yon sans, m bonde nan yon sans, lòt la bonde nan yon sans, nou met tout ansanm, nou kreye yon sèvo kolektif pou avansman kominote a. Donk, kisa w konprann pa mo desepsyon? E desepsyon an, sa depann nan ki kontèks. Ou gen dwa te deplase w vin lakay mwen. E nan espas ke w vini an, m te preyokipe pa yon lòt bagay. Mwen, se konsa m konprann li. Epi, bon, se izaj kanmenm pou ta di, a, m te gen yon bagay ke m ap okipe, m ap fè yon ti tan la, m ap vini. M pa pran l pou desepsyon. Dayè, se fòm nan, ou la, fason moun nan mete w chita a, se li ki kapab konstitye yon sòt de desepsyon. Mwen, m pa pran l pou desepsyon. M aprann de li, m di, bon, sa fè m soufri. Si l fè m soufri, li ka fè yon lòt plis soufri mwen si m fè l. Ou la, ou kapab aprann de yon desepsyon, omwen pou ede yon lòt moun pa tonbe nan menm tranp sa a. Donk, se konsa mwen m konprann aspè desepsyon an. Lòt aspè ke m te ka abòde nan mo desepsyon an, il y a des attentes déçues tou. Wi, absoliman. Des attentes déçues. Des attentes déçues, li kapab dekouraje w suivan objektif ou te vize pou rankontre avèk moun nan. Men, dekourajman, m toujou ap diseke siyifikasyon de mo sa yo, dekourajman avèk dezapwentman. Si w dekouraje, se kòmsi m ta di w gen yon machin w ap woule sou lari a la, ou pran yon pàn kawotchou, epi w dekouraje, w nèke abandone kawotchou a. Sa se dekourajman. Non, ou fikse pwoblèm nan epi w move on, ou kontinye avanse. Donk se, kèlkeswa sitiyasyon w ye a, toujou wè se yon dezapwentman. E lavi kontinye, fò w kontinye avanse. Mesye Gabriel Marseille, ou se yon ansyen anseyan nan lise nasyonal de Mirbalais, ou te gen yon karyè politik kòm depite. Se ki pwojè a lon tèm ou genyen pou Mirbalais? Talè a m tande w di ou san lè mare pakèt ou pou w vini. Wi. Ki pwojè a lon tèm ou gen? E tout moun toujou gen pwojè. Petèt gen de moun ki ka wè m ap kouri monte, kouri desann, vin Mirbalè, se paske m bezwen kreye yon stabilite nan Mirbalè. Dayè m se youn nan ra depite k pase Mirbalè ki pa gen kay. Oke, m pa gen kay. Mwen bezwen fè kay mwen. E jodi a la m pran inisyativ mwen pou m fè kay mwen. Paske kòm ansyen depite, m pa ka vin la, chak fwa m vini kay fanmi m desann. Madan Bernardo se nyès mwen. Lòt kote, fanmi madanm mwen yo. M bezwen kreye yon kad konsa. Epi kòm pwojè a lon tèm ke m ta kapab vize sou li, se nan menm kad edikasyon an. Kòm mwen di w, m p ap vin isi, m vin nèke kwaze bwa m, epi m ap obsève. M se yon aktè. O pwendvi sosyal, mwen se yon aktè. E m ap vle kontribye, m ap vle kolabore, paske Mirebalais fè anpil pou mwen. Paske ou ka konte sou kòb, sou dwèt ou, konbyen kòb ou depanse nan primè lè w pase nan lekòl piblik yo. Se vrèman yon pitans, wi, ki pa anyen ditou. Bon, tout sa, si w ka fè tout pèse sa, pou omwen w pa ta pote yon ti kolaborasyon, m panse se t ap yon bagay, se ta engratitid. Donk, pwojè a lon tèm mwen, se ta retounen Mirebalais pou vin kolabore avèk kominote a, kòm m kòmanse fè l atravè yon òganizasyon ki se MAT, ki se Mirebalais Avant Tout, ke n sot inogire la dimanch yon biwo, ki se espas pou tout moun Mirebalais, e ke nou rive fè sa gras a kontribisyon pa nou, paske nou se sitwayen dabò. Kòm sitwayen, ou sipoze kolabore, kontribye a tout bagay ki gen yon aspè kominotè. Donk, biwo n la lòt bò latèm nan, m panse avan w ale Sodo, ou ta pase lòt bò a pou w wè kisa ke nou nou fè. 50 kòb, 20 santim, nou met tout ansanm pou n pote nan kominote a. Monsieur Gabriel Marseille, de nouvelles ambitions politiques, peut-être? Pa vrèman, non. Non. Non, ditou. E jisteman, yon mesaj inivèsèl a tout Mirbalezyen k ap al gade w sou rezo a la. E mesaj m ta renmen lanse avèk tout moun Mirbalè k pral gade m sou rezo a, e m te di sa dimanch, si pa egzanp, ou ta mouri, ou ale ak tout sa w posede kòm konesans yo, se kòmsi ou pa ta transmèt yo bay lòt yo pou ta fè yon vrè diplikasyon, se kòmsi se ta lave men siye atè, ou ale konsa konsa. Paske si pa egzanp ou gade mwen pral mouri demen, jodi a, y ap di, bon, Gabriel Marseille te né de tèl ane e l mouri jodi a, ki se 24 out 2022. Gen yon tirè ki separe l, e pa vre? Yon tirè. Jou w te fèt la, a jou w ale a pa enpòtan non, se tirè a. Kisa w kite, kisa w fè avè l. E mesaj mwen pou jenès lan, se rejte tout sa ki ta rele anbisyon, youn rayi lòt, detwi lòt, èske w konprann? Pou fè yon sèl solidarite otou de Mirbalè. E si se nan epòk m te depite a, m t ap di l pou tout sikonskripsyon an, ki te gen ladan l Mirbalè, Sodo e Boukan Kare. Ki detache, ki detache. E alò, yo nan awondisman an, m ka lanse menm mesaj la, paske mesaj la pral pase atravè rezo yo, pral trè lwen. Mesaj la pa sèlman yon mesaj pou Mirbalè, men yon mesaj ki pou tout Ayiti, pou tout Ayisyen. Paske nou se Ayisyen. Kèlkeswa diferans ke m ta ka genyen ansanm avèk ou, diferans o pwen de vi politik, o pwen de vi ekonomik, eksetera, men nou tout se Mirbalè. Nou tout dwe kontribye, mete de kote tout kerèl de pati, èske w konprann, tout kerèl, anfen, relijyez, pou n gade kòman n ta ka met men ansanm pou n sòti Mirbalè an patikilye e Ayiti an jeneral nan sitiyasyon ke l ye jodi a. E m ap raple w, e pa rapò avèk klima ensekiritè ki gen jounen jodi a, Mirbalè vini youn nan pi gran aglomerasyon ki gen nan plato a la. E piske nou alavanvèy fèt patwonal Sen Lwi, wa de Frans nan Mirbalè, e bon, gen feta, yon ti mesaj avèk feta yo. Mwen m t ap di si n ap kondwi, pa bwè, bon. Trè byen. Mwen menm, sa m t ap di, mwen menm pèsonèlman, par le fait que jodi a, Sen Lwi atire anpil moun, e fas avèk ensekirite a, nan mitan e tout e marengwen k ap vole, yo pa konn kiyès ki mal, kiyès ki femèl, m ta mande moun yo pou yo trè pridan. Gen de moun ki vin la, petèt l ap fete, èske w konprann, nan tout anbyans de ri ke m wè yo, men omwen, nèg lan gen dwa vin jodi a la, l ap fete avè w, ou pa konnen, li kreye yon sètèn amitye, e poutan ou pa konn ki moun moun nan ye. M ta mande yo pou yo pran prekosyon anpil avèk sa, par le fait que e ou konn kreye yon espas pou yon moun, epi apre sa ou kreye pwòp tonbo pa w. M pa ta renmen jenès pa m nan, e moun, e petèt pwoblèm ekonomik k ap kreye espas kote m lwe entèl kay, ou pa konn moun nan, epi moun sa vin mete w nan yon kwòk ke w pa ka sòti. Donk m ta swete yo tout fè pridans. Mwen menm, mwen se Ernst Cadichon. Mesye Gabriel Marseille, nan non Haïti Découverte, m tou swete w joyeuse fête Saint-Louis. Merci Cadichon. Et à la prochaine. À la prochaine, c'est un plaisir. Merci à vous.